Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon sipèman videyo pou nou, kote m pral montre w kòman w kapab fè telefòn ou an kenbe plis chaj zanmi m. Sa vrèman annwiyan pou ou paske menm lè w chaje telefòn ou, li pa menm ba w inèdtan epi li gentan dichaj. Epi m pral montre w kòman w kapab fè l kenbe plis chaj. Gade videyo a jiska lafen pou w konprann tout sa nou fè nan videyo a. Se pou sa m ap mande w si se pou la premye fwa w gade videyo nou, pa neglije abòne, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. N ap bezwen ale nan paramèt telefòn nan. Ok zanmi m, lè nou rive nan paramèt telefòn nan la, n ap desann anba nèt. Ok, n ap wè yon kote ki make option de développement. Si toutfwa opsyon sa pa aktive nan telefòn ou an, m pral montre w kòman pou w aktive l. Gen telefòn, opsyon sa pa aktive nan telefòn nan, se ou menm ki pou aktive l. Si toutfwa ou chèche option de développement anba, ou pa jwenn li nan paramèt telefòn nan, w ap ale nan à propos du téléphone. Ok, lè w rive la, w ap chèche information sur le logiciel. W ap klike men w sou li. Ok, lè w rive la, w ap wè numéro de version, w ap klike men w sou li pandan 5 fwa epi, wè, pandan 5 fwa. Epi kounye a la, w ap tounen, w ap wè option de développement ap tou aktive anba paramèt telefòn ou an. Ok, lè w fin aktive option de développement, w ap klike men w sou li. Ok, lè w rive la, zanmi m, w ap desann anba nèt pou chèche échelle d'animation. N ap desann anba nèt. Ok, zanmi, lè nou rive la, nou wè yo ban nou 3 opsyon. Échelle d'animation des fenêtres, échelle d'animation des transitions, échelle de durée d'animation. W ap klike men w sou premye a, epi w ap klike men w nan animation désactivée. W ap klike men w sou dezyèm nan ankò, w ap klike men w nan animation désactivée. W ap fè menm jan, w ap klike men w sou twazyèm nan, w ap wè, w ap fè animasyon dezaktive ankò. Lè w fin dezaktive tout opsyon sa yo zanmi m, epi kounye a la ou kapab tounen. Epi lè sa zanmi m, telefòn ou an pral kenbe plis chaj. Si l te konn fè yon jounen ak chaj, m garanti w l ap vin fè yon jounen edmi avèk chaj. Se vrèman enteresan pou ta dezaktive sa yo nan telefòn ou. Sa ap pèmèt telefòn ou an vin fè plis tan avèk chaj. Ok, n ap tounen antre nan paramèt la ankò. Lè n rive nan paramèt la la ankò zanmi m, n ap chèche kote ki make Google. N ap wè kote ki make Google. N ap klike men nou sou li. Ok zanmi m, lè nou rive la, n ap chèche kote ki make anons, n ap klike men nou sou li. Ok, lè nou rive n ap wè sa aktive, n ap jis dezaktive l. Epi la nou kapab tounen. Epi lè nou rive la ankò, n ap chèche kote ki make localiser mon appareil, n ap klike men nou sou li. Ok zanmi m, opsyon sa pa kite l aktive si toutfwa nou p ap lokalize yon moun. Si ke n ap lokalize yon moun, n ap aktive l, men pa kite l aktive si toutfwa nou p ap lokalize yon moun, sa vrèman fè telefòn ou an pa kenbe chaj. Li vrèman boule chaj telefòn ou an zanmi m. W ap dezaktive l. Ok, epi la n ap tounen. Ok zanmi m, lè w rive la nan paramèt la ankò, w ap wè yon kote ki make pozisyon. W ap klike men w sou li. Ok, w ap wè sa, si sa te aktive nan telefòn ou an, w ap dezaktive l. W ap kite sa dezaktive. Se vrèman enteresan pou ta aktive sa yo nan, pou ta dezaktive sa yo nan telefòn ou an zanmi m. Yo vrèman konsène nan pa kenbe chaj telefòn ou an. M pral montre w 2 sekrè pou dezaktive nan telefòn ou an si toutfwa ou p ap itilize yo nan moman ou kite yo aktive a. N ap prale nan paramèt la ankò. N ap prale nan koneksyon. Ok zanmi m, lè ke w rive la, ou wè wifi aktive, ou wè bluetooth aktive, w ap jis dezaktive yo. Ok zanmi m, si toutfwa ou p ap itilize ni wifi ni bluetooth sou telefòn ou an, mwen konseye w pou pa kite yo aktive. Paske toutfwa w kite yo aktive, yo vrèman kontribye nan boule chaj telefòn ou an. Se vrèman enteresan pou nou ta dezaktive yo. Ebyen mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou yo kapab dezaktive sa yo nan telefòn yo a tou. Epi telefòn yo ap vin kenbe plis chaj zanmi m. Mèsi paske w te abòne e mèsi paske w pral fè sa. Mèsi tou paske ou pataje videyo a. N ale n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize. Said I'm never lacking, always put you packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait.